Isi, isi se antre pou sòlda avèk lèzofisye. Ok. Kay sa w ap gade la, se yon kazèn ki te la. Kay sa? A lepòk Diwa, te gen yon kazèn la. Li te gen 2000 sòlda ki soti Dawomè, an Afrik, k ap veye rèn nan. N ap pale di palè de la reine, bon, pa isi. Ou konprann? Anwo m a montre nou pi byen. Apre sa, bon, kòm bagay yo vin ta kraze, te gen tranblemanntè ki te pase 58 ane, te kraze. E François Duvalier te bay yon gwoup mè a li, yo fè lopital ladan. Kounye a, gen yon bèl lopital lè nou sot anba nou wè, ki rele Sent Kwa, lekòl sa te, sa rele Sent Kwa, e lekòl la, lopital anba rele Sent Kwa. Kounye a gen yon gwoup mè ki fè lekòl ladan. Se premye lekòl IEM an nou. Ou vle di nou, Christophe te genyen lòt moun k ap sòti nan lòt peyi vin fòme l? Non. Lè w pale de Dahomey yo te la. Sòlda Dahomey. Ki te sòti an Afrik. An sòti an Afrik. Ki te vin, Christophe te vin rechache menm. Ki te vin ranfòse Christophe. Ranfòse Christophe pou bay sekirite a madanm li. Madanm li se la l te abite. Abite, li te abite isi nan palè larèn nan. Li te vann aprè. Kote n ap moute la a, sa rele bann a tou fouman. Sa yo. Sa yo. Sa yo. Kòman w esplike bann a tou fouman? Bann a tou fouman. Li te plen gazon. Li plen gazon. Menm la lapli vini. Dlo a soti anwo, sa ki fè sa l pase nan kanalizasyon sa la, n ap gade pa lòt bò. Epi dlo a koule desann, dlo a pa ka rache tè a. Ok, dakò. Vwala, zanmi, se yon ti vizit nan komin Milou e palè San Sousi, kote ke nou vin fè yon ti vizit nan tounen nou nan depatman Nò peyi Dayiti. E n ap raple, se gras a tèt kole ti peyizan ayisyen ki pèmèt nou kapab fè gran vizit sa, pa rapò a toune ke nou te fè fòme sou kominikasyon popilè. Nou nan palè San Sousi. Palè San Sousi, li te konstwi vè 1807. Men avan le palè San Sousi te konstwi, e Christophe te soti l'île de la Grenade. Li fèt 17 oktòb 1767. Li te debake o Kap Koloni nan 1775 a Sendomeng. Lè li rive Sendomeng, li te vini ak yon kaptenn fransè ki rele Badèch. Li di kaptenn nan li p ap desann Sendomeng, lage Okap. Lè li rive Okap Koloni, trouve Fransè, Endyen, Tayno, Tiboni, Awawak, Kristòf. Li te gon gwoup Ameriken. Kristòf te gon gwo boul dèyè pye. Kòmsi se yon bèt ki te mòde l. Ok. Kristòf, wi. E jeneral ameriken an pran Kristòf, li sere l, li fè lopital ak li, li bay remèd, boul la vin soti, li geri. Kounye a Kristòf vin lib Okap Koloni. Pandan Kristòf Okap, li te vin ap mache, li jwenn yon travay nan otèl ki te rele otèl Wa Henri Christophe la, Okap Ayisyen. Li t ap travay kòm boulanje nan otèl la. An palan de kiyès? Henri Christophe. Henri Christophe. Koulye a, esplikasyon koute kòb wi. Pandan l ap travay la, epi li vin ap achte kabrit yon andwa yo rele Maribawo, bò Wanament. E l ap achte kabrit, e mouton. Ann avanse, ann avanse konsa pou n ka wè espas yo. Wi, m wè bò sa a. Nou pa ka pran tan. M wè bò sa a. E la, ok, la se fontèn palè a, premye fontèn nan. Nou wè jan bagay sa ankadre konsa la a. Ou wè kòman li ankadre? Se yon miwa ki te la. Epi, li kapte dlo mòn. Dlo a pase, dlo a sot, pase nan tout palè a, pa anlè a, li klimatize palè a. Lè dlo a rive nan fontèn nan la, li koule, li koule dèyè miwa a. E sòlda yo pa bezwen gade dèyè pou yo wè si gen moun k ap vini. Lè dlo a monte, li deja parèt nan miwa a. Je w menm ap vegle. Epi, la te gen de lyon, youn adwat, youn agoch. Prezidan Estenoz Vincent te pran lyon yo, li t ale an 1934 ak yo nan palè jistis Pòtoprens. Fòk istwa fini wi. Fòk istwa fini. Ok. An nou fè sa. Koulè penti a sa? Wè? Jaune e nwa e gri. Ak ekri Christophe te fè penti pou te penti yo te ta pale konsa. Li te fè yo rele Otansia. Li fè yo rele choublak. Li mete yo bouyi. Mennen yo mete bouyi. Lè fini, li pran chabon dife. Li kraze chabon an, li pran poud chabon an, li mete nan dlo a. Lè l fini, li pran lalwa, li kale zoranj si, li pran dlo zoranj si a, li mete tout bouyi ansanm, li mete koulè ladan l. Jounen nwa ekri. Alò, Christophe te vin benefisye kòm premye sèjan nan lame endijèn fransè. Ou konprann? Li vin premye sèjan. Epi apre revolisyon an, Christophe vin mete ansanm avèk Toussaint Louverture. Ki bò Christophe te antere menm? Sitadèl. Ok. Christophe mete ansanm avèk Toussaint Louverture, Jean-Jacques Dessalines, Kapwa Lamò, Baron Tonnerre e Makandal. Makandal. Li fè revolisyon, voye Fransè ale, epi yo libere Okap. Alò se sa ki fè li menm, li di pou l benefisye travay l ap fè yo, Vwala. Pwoklame tèt a l. Se konsa e palè San Sousi nan Milo ke nou fè yon vizit pou jodi a. E se sa. E Nou tande anè, pou l domine, pou l gade Okap anba. Ou konprann? Bon, sa ki fè mwen pa pale avè nou de sa, se yon tranbleman de tè ki te pase 7 me 1842. Palè a konstwi 1807, li fini 1813, li kraze 7 me 1842. Pa yon tranbleman de tè. Tranbleman de tè. Katastwòf tranbleman de tè. Pa gen siman pou fè konstriksyon ni isi ni Sitadèl. Ak ki konstriksyon fèt? Koute, nou tande m wi. Wi, m ap tande wi. M ap rantre lakoz.